Ok, menm si w pap bwè tout, goute. Goute pou wè. Non, e, m anvi pran yon lòt bagay. M sot manje la, m full. M garanti w ap renmen l. Mete l la pou mwen non. Ban m mete l la, epi kounye a la, m a goute l aprè. Oh, kòman sa? M sot pran san m pou m fè yon ji pou ou byen gou konsa ou pa vle bwè l? Non, mwen full, mwen full. Ou konnen m sot manje, m bwè te, m fè tout bagay deja. Mwen kite l la wi, m ap pran l aprè. Kòman pou m kite l la? An m sot pèdi tan m al fè yon ji pou ou e konsa w di m konsa w p ap pran l aprè? M ap pran l aprè, cheri. Kòman w ap pran l aprè a? W ap bwè ji a ban mwen. M ap bwè l aprè. Jodi a m ap fin avè w. Oh, Siz! Oh! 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 Siz! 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 Oh! Jeff! Sa w genyen Jeff? Sa w genyen Jeff? Non, m anfòm, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Kijan w anfòm nan Jeff? M anfòm, m anfòm. W ap site non m byen fò. M anfòm. Mwen leve gad jan kè w ap bat. Wi, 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 wi. On rèv m fè. M sot, e pa kote, kot Jean, kote Jean? M benyen Jean. Sa w ap di konsa, Jeff? Jean nan chanm li a madanm ni. Oh, men kè w ap bat fò. Sa w genyen? Non, s on rèv m fè. Ki rèv ou fè? Ou wè madan Jean fè m on bagay? Non. Jan w t ap site non m byen fò konsa? Sa w ap di konsa, anyen. Mezanmi, anben eksplike m non. Non, e pa, s on rèv m fè, e pa anyen. Ki rèv? Men ki rèv? Paske se nonm ou t ap site. Ti kout mwen wè kòmsi nan dòmi an k ap di rale l, li di e fanm li, li depanse anpil kòb, m di lage siz, lage siz. On rèv, ou konnen. Ti kout depanse kòb. Tande, ou konnen rèv se imajinasyon. Ou ka panse on bagay. Sa vle di, pandan jounen an la m t ap panse ansanm avè ti kout, rèv la annik vin nan tèt mwen. E pa anyen. Pa di m ou t ap manje kòb sou nonm la, non. Ah, sa w ap di la? Men jiska prezan ou pa ka kalme w, men gade. Ban m bwè yon ti dlo. Ban m bwè yon ti dlo. Gade kijan m sezi. M ap vini, ban m bwè yon ti dlo. Ou mèt al dòmi, al dòmi, al dòmi cheri, al dòmi. Al dòmi, al dòmi. Jeff, fò w vin eksplike m rèv la, Jeff. Al dòmi, al dòmi. Oh, mezanmi. Sa l do wè la a? Jeff ap site non m byen fò. Li sote men l leve la, kè l ap bat tèlman fò. Mezanmi Bondye ou kwè son vye rèv li ta wè madanm nan fè m kèk mal? Hee! Bagay yo konplike. Bagay yo konplike. Bagay yo konplike. Tèt mwen klè. Fò m tann Jim. Fò m tann Jim. Mezanmi. Pou di jan malerèz la fè esprè l la, pou jan malerèz la lakay li la, m ta vin koz lanmò malerèz la. M pa ka koz lanmò malerèz la la. Fi an twò bon moun. Ah. Baby. Yeah. Sa w genyen? M konnen w pa ta pral travay maten an. Oh, m prale wi, m gen yon kliyan. M pral nan biznis lan. Ou gen kliyan maten an la? Mhm, m gen yon kliyan wi maten an. Sa w genyen? Bon, m ap manyen madanm mwen, w di m sa m genyen cheri. Non, ou pa fatige maten an? Tout lannwit an m nan avè w, ou pa t okipe mwen. Men cheri, paske m konnen ou pa pral travay. W ap la avè m tout jounen an. Non, m gen yon kliyan m prale nan. M pral pran yon kliyan. Bon, m rele manman m bak. Li wè l rele m la. Ban m rele l bak. Oh, alo? Manman, kòman w ye? Wi, David t ap di m sa wi. Ah! vòlè sa w ap pale a? Ti gason pa ti vòlè. Ah manman pa enkyete w m p ap pèdi anyen. M te di w rele m lè w sot legliz. Ah, men m pa t wè apèl, telefòn nan pa t sonnen. Oh, enben oke, pa gen pwoblèm, m pral nan Danny Beauty kounya la, m pral gen avèk yon kliyan, so lè m fini, m ap pase, m ap pase tcheke w, m ap pase lakay ou. Yeah! Enben oke. N ap wè, n ap wè yon lòt moman. Lè m fini avèk kliyan an, m ap, m a vin wè w, m a pase kote w. Enben oke manman, n a pale ankò. Oke, babay. Oh, Jeff, kòman w ye Jeff? Madam Che, ou nan telefòn? Non, m fini wi. A manman mwen m t ap pale la. Te vin la wi. E sa m tande wi. Mezanmi, eskize m wi, eskize m pitit, ou konnen. Konsa grann mwen ye wi. Ah! Grann mwen, se menm, e, li vin la, li gade m de la tèt o pye. Eskize m pitit o. Non, m abitye avèk sa. Defwa ou konnen l pale, l pale. Wi, wi. Non, li pa pale pawòl anpil. Li sèlman di, ou konnen. Ok, ok. Wi, ou konnen. M pa kont li, ou konnen lè w wè yon moun ou pa konn moun nan. Li pa konn si n ap viv la an fanmi. Ah, wi. M pa di l anyen, m pa di l. E, kòman tout bagay ye menm? Ah, pitit m byen kote w parèt la. M ta pral rele w. Ou pa rele m. Ah, ou konnen pitit o. Jean se bon zanmi w, pa vre? Frè m, sè m. Enben, sèjousi la, m pa konprann Jean menm, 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 menm lan kay sa la. Oh, kòman sa? Oh, kounye a Jean se yon afè fatige, depi w pwoche bò kote l, li fatige. Non, non, pa di m. Oh, oh, Jean pa, m pa konnen Jean p ap travay jan l te konn travay la. Ou menm pou ki ta di bagay konsa, se ou k ap fatige la. Ah, enben Jean e plas mwen l pran kounye a. Jean e mwen menm kounye a. Li retounen, m fatige, m pa konn depi kilè mwen menm a Jean kwaze. Non, oh mezanmi fò m pale a Jean. Non, pa enkyete w, ou pa merite sa. Oh, fò m pale ansanm avè Jean. Non, ou ka pale avè l. Non, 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 cheri. Paske bagay yo pa bon pou mwen la menm. Non, pa enkyete w, pa enkyete w. E pou sa tout yè ou te fache. Oh, eskize m t ap fè bri men pitit o m te fristre. Paske m pa konprann sa misye ap remèt mwen. Don't frustre, don't frustre. Don't frustre, pa gen bagay konsa. Non, don't frustre, pa gen bagay konsa. Travay ou pral travay la? M prale nan Danny Beauty nan biznis lan, m gen yon kliyan k ap tann mwen. So e sa fè w wè m la. Ah, ok. Enben, lè w vini n ap fin pale. Gen bagay pou m pale avèk ou. Men, non, tout bagay ap gentan pran plas yo. Don't worry. Pale avè l pou mwen paske jan l ap jere m nan la. M pa renmen jan l ap jere m nan la ditou, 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 paske se pa konsa l te konn ye. Pandan w rive nan biznis lan, pa bliye vin ate non, paske te a fini? Li fini. E mwen k te jete papye. Wi. Ou tande? Pa bliye. Epi m tou, m retire nèj lan, w ap wè nèj tonbe. Ou clean deyò a pou mwen. Ah, bon bagay ou ye, monchè. Bon bagay ou ye. W ap dòmi, m gentan leve. Si se pa Jean pou ki fè l, se mwen k pou fè l. Bon, imajine w, e de gason kay la gen. M pa ka fè madanm mwen fè l, m pa ka fè w fè l tou. E fanm kay la nou ye. E bon bagay ou ye, sèlman jere m wi nan dosye Jean nan. Pa enkyete w. La madam, pa enkyete w cheri, pa enkyete w. Paske fò bagay yo chanje. Non, ah, m konn sa. Pa enkyete w, pa enkyete w. M ap jere tout bagay. M konte sou ou wi. Pa enkyete w, m ap jere tout bagay. Ok cheri, ok. Ok. M pral rele Jean la pou m pale ansanm avè l. Ayy! Jean sa yon ti tèt cho li ye. Jean tou gon pwoblèm la bay. Fi an byen pwòp la. Kounya la menm se oh. Shit! Sa Jean gen nan kòl mesye? M pa ka kite sa pase konsa non. Madan Jean twò bon moun. Yon moun ki toujou la pou mwen. Yon moun ki toujou ap sipòte m. Se vre m gentan fè erè a. Fò m te pwoteje Jean, men pandan m ap pwoteje Jean nan m pa ka koz lanmò madan Jean tou. Non. Li pa bon konsa. Jean! Jean! Ye! Vin pale w silvouplè frè m. Ban m yon segond granmoun. M pa ka fè bagay yo konsa menm. M pa ka Chè Dji, m vin pale w, man. Djin, bagay yo kòmanse konplike, Djin. Monchè Djin, m panse nan moman nou ye la, se moman pou nou met tèt nou a la plas pou nou konn kisa n ap fè, Djin. Djin, premyèman, Djin, se poko koze a sa non. Madanm ou mete m chita, li di m fò m fè ti pale avè w paske ou gon jan w ap aji la, ou pa t konn abitye aji konsa, ou pa sou ba l lanmou, li pa gen love, e tout bagay chanje. Premyèman, sa, pwoblèm sa e nan ou l sòti. Sa se pwoblèm pa w. Se pa paske siz la, pou moun nan gentan santi se paske gon moun la ki fè jan w te ye avè l, ou pa abitye konsa avè l, li pa bon. Okontrè, se lè sa pou w ap chouchoute moun nan pou l pa sispèk anyen. Sa se ou k fè tenten w, se pa mwen. Sa se pwoblèm, premye pwoblèm nan. Lòt bagay ki gen ankò, mwen menm m pa vle manzè sispèk anyen. Wè tan pou manzè ta sispèk, mwen plas mwen pa la ankò. Paske w konn sa k fè sa? Manzè ap pale m l ap di m konsa, sa k pase Jeff? Ou anfòm? M santi ou menm ansanm a Suze manke love, bagay sa yo, e sa k regle? Pandansetan ou menm, on ti bo m fè, w ap fè tenten, w ap fè makak, pandansetan moun nan li menm li santi pa gen love. An m poze w yon kesyon, Jeff. Ann ale dwat o bi. Ki plan w menm? Kisa w genyen nan tèt ou? Paske m pa ka konprann. M ap zèl ou, m ap dis, m ap dat, m ap fè tout sa w mande m, and then ou pa ka janm ka jere sa m santi anndan m nan w konnen k pa bon an, lè w fè l ou pa ka jere l. Ki plan w menm? Just di m plan w. Anben, and then m ap di w sa byen. Kòm se jalouzi k nan tèt ou m pa konn ki foli w genyen, se sa ki enpòtan pou ou, ou wè moman sa la, and then se pa moman jalouzi l ye tande brother. Se moman pou n kontwole tout bagay tande frè m, paske fanm ou pa enterese m. M konnen, m konnen, m te wè, m te wè kòl la men e nan moman an m pa t ka, m pa t ka, m pa t ka reponn paske e m t ap kondwi, m te sou wout, m pa t ka, m pa t ka pick up. Wi cheri non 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 pa fatige w e m pral voye m ap voye kòb la pou ou. Men pwoblèm ki vin pase m gen yon difikilte avèk tan an. Ou konnen lè w gen yon gwo trelè nan men w, ou pa ka kanpe nenpòt ki kote. So, kounye a sa te vin rann li yon ti jan difisil pou mwen pou m te pou m te jere transfè a pou ou. Men kwè m si w vle, nan wikenn nan la, zòn vandredi, m ap fè tout jan m kapab la pou m wè si m a voye l pou ou. Se e jis tan k ban m tout pwoblèm nan. Yeah men non kounya la kounya la m on ti jan fatige m kouche nan nan truck la la epi map repoze m paske m gon load m sot pran New Jersey la epi m pral depoze l e California so soti California kounya fò m ta pase retounen e monte New Orleans New Orleans pou m ka al pran on lòt load pou m rantre Boston bagay la anpil nan menm cheri men kounya la map pran on ti repo m kouche nan kamyon an la. Epi lè m fini pou konnen pou m retounen retounen travay. Hein ou anvi wè m baby? E ban m yon minit, ban m yon minit. Kèt! Fi a rele m sou videyo man. Kèt! Ban m tcheke Manno. Yo Manno! Ah piti m nan cho la man, m bezwen w urgent. Kote kamyon w lan man? Kot truck la ye? Ou pa al travay jodi a? Ok, ok, m ap tcheke w kounye a menm. M pa dòmi menm. Yèswa m fè yon rèv. Ou pa dòmi pou kòb ou, Jeff. Ou fè rèv wi. Tande byen, sa m pral di w la e li menm ki vrèman koze a. Monchè m reve m wè Suze ki mete tankou yon bagay li, yon poud nan yon ji li pote bay madanm ou bwè. Fi an pa vle bwè l, epi m wè l ap di m ap fè w kite l, li toufe, l ap toufe madanm ou. Wè rèv sa yo, se move sin yo ye. Se move sin yo ye. Se moman la Djin, sa se, ou wè tèt mwen, tèt mwen klè Djin. Se moman Djin, se moman pou nou konnen ki desizyon n ap pran, si w ap chache yon ti chanm kay pou anfèmen pou fi an pou jere l, sa w ap jere a, jere l. Ou wè mwen menm, e pa kòmsi zèl w ap zèl mwen, e pa sèlman sa ki enterese m. Lavi madanm ou tou enterese m bwòdè. Men m gen pwoblèm ke m genyen Jeff. Ou wè la, bon ok, on rèv rete on rèv, m pa gen pwoblèm a sa. On rèv rete on rèv. Non, on rèv ap toujou rete on rèv. Tande, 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 tande. Yon rèv rete on rèv. Men èske kounya se pa paske nan tèt ou, ou t ap di djòl li dous, nan tèt ou, sa vle di ke ou gon lòt entansyon ki fè kòmsi w ap fè rèv sa yo tou? Enben, m ta reve m ap plimen l. E sa m ta reve. M ta reve e wè m wè m ansanm avè l sou kabann. Se pa reve m ta reve m wè l ap touye madanm ou. Si w reve ap plimen l kounya w reve lanmò tou. Ou pa tou reve sa tou? Ok. Antouka, rann mwen sèvis sa silvouplè. Al fon, al rele siz mwen tanpri. Al rele, m vle nou fon ti reyinyon a nou 3. Ou kwè l ap wè l byen la? Talè m tou rele l la, m kanpe yon jan pou l ka byen wè truck la. Hey baby! Hi chéri, kòman w ye la? Anfòm chéri, m pa t ka tann pou m te wè w non. Mwen menm tou wi, mwen di figi w ale, genlè w pa manje. Fatig wi cheri, fatig. Ou pa wè gwosè gwo vye bagay nèg ap kondwi la, ou pa wè gwosè kamyon an? Ou fatige? M pa ka tann pou m vini non cheri pou m fè ti manje pou ou, pou m bò kote w. Oh m bezwen sa cheri, m bezwen. M pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann. M bezwen sa tou cheri, m bezwen sa wè. E anba nèj nèg ap kouri bò isi a la. Ou konprann tout kamyon bouche. Nèg bezwen, m bezwen ti afeksyon, m bezwen lanmou cheri, m pa ka tann pou w vini non. Mwen menm tou m bezwen bò kote w ak fredi sa pou m ap chofe w pou m bò kote w. Oh cheri, m pa ka tann. E pa ti anvi m gen non pou m vin jwenn ou. Mwen menm tou wi, m te ka fè, wè m te ka fè Biden nan pou ou wi, men pwogram Biden nan m konnen se yon bagay 2 zan li ye. So kounya la mwen m te vle fè yon bagay ki pli dirab pou ou, tankou m se yon sitwayen ameriken, m te ka, m ap desann, m marye ansanm avè w, epi m ba w rezidans, nan 2 zan la ou ka gen rezidans avè m. Michel, m gen sipriz pou ou tou. Sipriz wi? Wi, m gen sipriz pou ou. Enben. M poko ap di li non, m poko ap di li, men m gen sipriz pou ou. Ah, ou fè kè m cho wi cheri, depi moun di m ou gen. Non, m pap ka di li kounya non paske se sipriz li ye. Kèt man, ou mete m a reflechi la. M tèlman anvi wè w m pa ka tann, m pa ka tann, m pa konn kilè pou m bò kote w, pou m nan truck la ansanm avè w, pou n ap fè ti manje nou ansanm, pou m ap byen pran swen mari m. Bèl rèv, bèl rèv wi. Mezanmi o, men fò yo reyalize, y ap reyalize, m ap tann ou cheri. O non de Jezi, nou kwè, nou kwè, nou kwè sa y ap reyalize kanmenm. M ap tann ou, men pasyan cheri, men pasyan pou m wè w. Non, ou pa bezwen enkyete w cheri, ou pa bezwen enkyete w, tout bagay ap fèt a tan. Bebe, ou rete nan chanm nan ou pa janm soti, ou pa al pran anyen pou manje, ou pa, what's wrong with you? Tande, Jeff di m pou m rele w, li gen pou l pale avèk nou. What is that? Pandan w di Jeff bezwen m nan, m bezwen w tou. Pou m di w yon bagay, fè yon ti chita. Yè swa, Jeff ap dòmi, l ap site non m byen fò. Lè m sòti nan dòmi an, m di Jeff, sa w genyen Jeff? Li di m non, se pa anyen. Lè m jennen, li di, s on rèv l ap fè. Bagay ti kout. Men m gentan wè se manti l ap bay. Men kounye a pwoblèm nan, Jean Marie, kisa w ap fè avè m? Paske bagay yo kòmanse konplike. Kounya on rèv Jeff ap fè kounya la, Se pa kesyon de rèv. Se yon kesyon de kisa w ap fè avè m. Madanm ou kòmanse ap plenyen ke w ap ba l ratman. Sa w vle fè, Jean Marie? Se pa t kondisyon sa yo nou te gen. Ah, kounya lè m ap di w se espri m se sou ou l ye, se ou menm ki fè m viv, se ou menm ki gade depi m panse avè w, se ou k fè m bande a, ou konprann li kounya? Ou konn si espri m te sou ou, ou konn sa w t ap fè? Ou t ap retire m la. Really? Yes, ou t ap fè m viv yon lòt fason. Oh, ok. Se konsa ou wè l ou menm? Se konsa l sipoze ye. Ok. Se konsa l ta dwe ye. Ban m ba w. Pa gen anyen k ap fèt ki fèt anvan lè yo. Chak bagay gen tan yo. E pa nan sitiyasyon sa. W ap tann lè bagay yo vin egzajere? Ok. Ah bon? E sa w ap tann? Ou wè sa w ap di m nan la a? Se bagay m genyen nan tèt mwen, se vre. Men ban m tande sa Jeff ap di m nan. Paske l ap pi enpòtan. Sa Jeff gen pou l di nou an ap pi enpòtan pou mwen. Ban m tande l. Ebyen ann ale non. Bon m al tande vèsyon Jeff la pase. Ban m tande l pito. Mache. Jeff bezwen w pou l pale, I don't know why. Oh, kote w la? Chita la. M pa gen anyen. Oh, bon e mwen k ap mennen w e w ap di m sa m genyen. M pa konprann. Bon. Suze, m bezwen w pandan mesye a la a, M bezwen w pou n fè yon ti pale ki trè enpòtan. Paske pa bliye, avan nou te vin la, nou te fè yon ti reyinyon, nou te fè yon ti chita pale. Sis bagay la pran yon lòt nivo la, m wè gen bagay misye ap kache w, misye se bagay jalouzi l l ap regle kounya. Ok ti bo m te fè pou ou an ti bo m te fè pou ou la tande tande byen Jean Marie w ap fè jalouzi pou mwen tande m tande m bon mwen m pa fè jalouzi pou mwen a madanm ou ap fè jalouzi pou mwen Oh se konsa w wè l ou menm? Oh kòman bon m te lakay Jeff kounye a w mete m renmen a Jeff nan yon chanm n ap dòmi ansanm epi w ap fè jalouzi ah monchè ou gon pwoblèm. Ok, men sa k gen la. Fò m fè w konprann sa. Ti bo wè m te fè pou ou a la, mouche a fache e e dan di l ap ban mwen. Pandansetan, fò m fè w konn sa, madanm misye, maten an l ap pale ansanm avè mwen, l ap fè m konnen ke li pa konprann fason e misye ye ansanm avè l, misye pa ba l love. Li di m sa dènyèman lè m te soti ansanm avè l nan machin nan. Li di m sa k ap pase konsa. Epi lè fini ankò, li di, li santi mwen menm avè w pa in love, pa gen love. Li di m sa. Li di m sa vre wi. Lè m te soti nan machin nan. Li di w sa tou? Yeah, li di m sa. Li di li santi pa gen love nan mitan nou. Li di m sa. Li met ti bri, li te gen dwa. Li pa tande m. Ahan, li pa tande nou nan chanm nan. Sa li di, tann mwen, tann mwen. Ban m gade byen pou mwen. Jeff, tande, enben, kounya la, pou m byen, non, pou m ta byen jere sitiyasyon an la kounya. Non, mwen m Suze. Ou ta vle gen plis love oubyen? Suze, Suze, bagay love w ap pale a pa li ki enterese m. Ou wè love w ap pale, radòt sa yo pa yo ki enterese m. Ou konn sa ki enterese m? M te vin la pou m te vin ba w sipò, ke m ba w l byen, tout bagay sòti byen. Se sa yo ki enterese m. Pou madanm ou pa konnen ke men konplo, men ki pa konplo, men kisa k ap regle. Pou madanm ou pa okouran de anyen, siz li menm pou tifi an pa gen anyen mal ki rive l, madanm ou tou pou anyen mal pa rive l. M pa vle okenn moun gen okenn pwoblèm. Pou tout bagay sòti byen, pa vre siz? Pou fi an konnen ke siz se madanm mwen, m alèz a madanm mwen, m fè sa m vle a madanm mwen, lè fi an la pou siz konpòte l tankou se madan Jeff. Mwen menm se nonm li. Ok, ok. Sa vle di, se sa kou a te ye. Fi an pa t konnen se a kouzin mwen m te vin la. Li pa t konnen se yon ti sè m ki te la. Si l konnen se madanm mwen mezanmi, gen bagay fò n fè. Pou fò moun nan wè ke kòmsi se madanm mwen k la. Ban m poze yon kesyon. Lè w di gen bagay fò w fè, ou vle pale de w ap pretan ke se madanm ou oubyen gen bagay pou w fè? Tande, a. Sa w vle di? Jean Marie konn sa m ka di w? Ou wè m mete m byen dousman. Antouka, pou m jere tout bagay. Pa leve lyon nan mwen an tande. Antouka, Suze, mwen menm m ap di w sa. Genlè w konnen w pral mete m nan pwoblèm. M pa menm gen moun nan peyi isit. Bon. Ou genlè konnen w pral mete m nan pwoblèm. Antouka, Jim, mwen menm se yon sèl bagay m t ap, m ap mande w. M ap mande w sa. Klè. E Pale ansanm avèk Suze, pran desizyon n ap pran an epi mwen menm pou m konnen ki desizyon mwen menm m ap pran. Paske m pa pral fè madanm ou vin pran m pou yon jida. Ou konprann? M pa pral fè madanm ou vin pran m pou yon ipokrit. Non. Se yon kou nou t ap moute pou gentan jere sa w gen pou jere paske sa w te, ou te di bagay yo gon jan y ap ye, w ap fè bagay yo pou jere bagay yo, kounye a bagay yo vin pran yon lòt nivo. Ok Fi Suze te lakay mwen byen pwòp, jalouzi moute w akoz de Papi G, Ti kout, tout bagay sa yo, m ka konprann ou. Men kounya la, gon nivo la kounya, e 4 sou tab pou n jere kòman tout bagay pral fèt. Jean Marie konn sa l ap fè, e pa dat Jean Marie di, si m nan chanm ansanm avèk on fi, talè, si m nan chanm ansanm avèk on fi, w ap kontwole ti, men, lè w ansanm a madanm ou pa konn sa k ap pase, nenpòt bagay ka pase. Oh, sa di nenpòt bagay ka pase. Oh, brother. Oh, ok. Tande m byen. Sis, jere, pale avè, pale a mari w, pale a mari w. Dayè m ap tou di w sa, apati de jodi an sis fò m fè w konn sa, se travay m ap travay la. Mwen menm sa m pral di Jean Marie ankò, kijan m ap touche palè. E pa dat Jean Marie di m konsa, tout bagay ap regle. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon, mwen menm e travay m travay isi an kounya. Non, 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 Jane. Aswè a m pap sou pòs. Non. Jane, monchè. Jane, m fatige, monchè, Jane, monchè. Kite m fè yon dòmi tou, Jane, monchè. Oh, lè fini tou, Jane, monchè, fò w pran poz tou, men madanm ou ap plenyen, men. Madanm ou ap plenyen, fatig, fatig, men. Yo, listen. Ou pa gen pou kontwole bann mwen, brother. Ou pa gen pou kontwole, e, ou pa gen pou kontwole bagay sa. M pa ba w kontwole bagay sa yo. Ou gon grenn bagay, non, non. Chak moun k ap travay tou gen lè konje tou. Tande m, ou gon grenn bagay m ba w fè la, brother. Jere djòb la. Ok. That's it. W ap di m yon lè konje, konje nan kisa? Al, ou konn sa w pral fè mwen la? Gen koka nan frijidè a. Fè yon koka, gade. Ou wè nan senk lan, ou ouvè l, pran dlo glase, gade, bat nan je w, ale bat nèg pou fè ti. A, misye ap ban m, ap kontwole biznis mwen kounya. Kounya, ban m poze w kesyon. Lè w ap di m zèl, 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 zèl èg, zèl sesi, zèl sela. Tann mwen, ban m poze w kesyon. Ou konn wè m plenyen? Sa pran yè. Pa menm gen 2 jou non. Depi w fè m bon kòb pou ti kout, wi. Ou byen di pou ti kout, men e pa mwen. M te M te dwe ti kout? M konn achte kredi nan men ti kout? Non mwen m pa sou men ou t ap kite m ou te ka kite m fè ti dòmi tou. Oh oh. Men m pa konprann. Ok ok ok. Good night bèl flannè. Oh, bebe, sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la, cheri? Ou deja bay Dani pwoblèm ankò. Ou vin la? Bebe. Non, non, Jean-Marie pa ka konsa. Non, non, non. Bebe. Non, Dani deja plenyen non, bebe, li pa ka konsa. M pa konprann kòman w ap di m li pa ka konsa. Non, cheri. Ou deja, Dani ap plenyen. Listen, listen, listen. Wi. Cheri, ti lè m ap fè l avè w, m santi m byen. Ah, Tande m, tande m, tande m, tande m. Pa bon, wi, m ap tande w. On sèl. Li pap 3 jodi a. Hey! On sèl, just on sèl. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men wi, bagay la banm pwoblèm. Dani plenyen twòp. Se pa kesyon Dani plenyen wap pale. M anvi madanm mwen wap di m Dani plenyen. M pa konn sa wap di m nan. Ebyen ok bebe, pa gen pwoblèm. M jis di on sèl. Yeah, lontan pati deluxe kounya m ka di mèsi Biden nan peyi tonton Sam kounya m ka di mèsi Biden se pa rèv se reyalite kounya m ka di mèsi Biden eh eh mèsi Biden ah eh mèsi Biden lontan pati deluxe kounya m ka di mèsi Biden nan peyi tonton Sam kounya m ka di mèsi Biden se pa rèv se reyalite kounya m ka di mèsi Biden eh eh mèsi Biden ah eh mèsi Biden.